Mesye, yon ti dam mesye ki rele Flo. Tout sa m fè nan bouda mwen se pou m kase l. M pa ka kase l non men. Kòman ye kote de fòm misye ap pale? Yo, ou fè tès sa deja frè. Manti m pa fè. Ey, mesye m tèlman pase mizè. Met ajenou nan pye l. M pa konn se de Flo, m pa konn se de Flo m konnen. Flo monchè. Depi m konnen w ti lòbèy, ou pa janm pa fè tèt moun. Mwen ti lòbèy la freo. Deplimen ti bagay ou. Monchè m ap di w m fè tèt sa deja nèt pou sa m fè l deja. San pli m kite sa. Mesye, ban m di w, m pase mizè, m met ajenou nan tèt pou m kase l, li pa vle non mesye. Misye ap jwe men, misye ap jwe. Ah, wè, mesye, wè jan fanm ye. Ok, poukisa kase avè w? E kalme, gon bagay yo di w. Bagay yo, gon bagay gen moun li bay. Gen moun li bay. Ou gen dwa fè chen anpil. Ou gen dwa ofri tout bagay la frè m, li pa fè la. Pandansetan e pa yon goud m ba li. Depi lè m konnen w toujou ap kase w menm. Gen sa w menm. Sa n vin bay? Ak kisa w prale? Bondye k ban nou misyon frè, fò n travay wi. Ey, ey, ti cheri men m pale w. Li menm? Wi ou menm menm, e pa ou k rele Flo a? Ou menm, misye di m konsa, depi m wè si se ti lòbèy, ti lòbèy di m li deplimen w. Èske e pa vre mafya? E sa l di la? Li di l fè tèt ou deja. Epi mwen met ajenou nan pye w pou yon ti bagay ou pa ban mwen, misye bay. E sa l di la? Li di l ki jou l te kouche m nan. Li di kounya l sot di sa la. Li pa di m men kounya l di sa la. Men la. Ou ka di m sa w eksplike mesye yo? Bon cheri, e mwen ti lòbèy la. Atò w panse m ap fin kase yon fanm apre sa pou m pa vin di nèg yo sa nan baz? Kouman nèg yo ap fè konnen m ap frape deyò a? Tout nèg nan zòn nan ap mande m renmen. Mwen pa renmen avè yo. Non cheri, sa e lòbèy pa w pase mwen menm m ap frape konsa di nan baz la e konsa n fonksyone, baz sa e konsa n fonksyone, nenpòt blòdè. Ou wè yo menm la si yo kase yon fanm la yo sipoze di m sa, se pa sa m pa, mwen m pa konte sou yo. Bon m di w mawozo. M wè w pa t janm. Ape di mawozo, ap di bagay bagay la w ap pale la. Si m pa di, ah, paske w te wè. Kaka voye. Kaka voye.